So, nou vin montre w metòd pou w pran loto 3 midi a pou swa. So, kisa w ap fè, w ap pran l konsa epi nou pral dechifre l. 5, n ap kòmanse de la pou nou monte 6, 7. Ok. 9, 10, 11, 12. La n ap kòmanse, sa apre premye, n ap pran l pou l al mete l anba la. 5, 6, 7, epi 9, 15, 11. Epi n ap pran sa, al jwenn sa. Epi n ap pran sa, al jwenn sa. Èske w wè sa k fèt la? 59, 75. Epi nou pral pran tout sa yo nèt. 50, 61, 72. Si w wè kòman metòd la fasil, w ap wè nan ajoute bay 59, 66, 50. Ou wè men 50, men 59. Èske w wè? Nou prale pou 2 jiyè kounye a. Nou pral dechifre 276, 7, 8, 9, 8, 9, 10, 3, 4, 5. Èske w wè sa k fèt la? Nou pral plis sa yo ansanm, 9, 14, 15, 15. Epi n ap pran sa al jwenn sa, 79. Epi n ap pran sa al jwenn sa, ba w 95. Epi nou pral pran tout sa yo nèt, 78, 89, 90. Èske w wè sa k fèt la? Yo te bay sèlman 95. Yo bay 59. Lè w ap gade nan New York midi 3 jiyè a, yo ban nou 95 premye lo. Si w ta pral pou sib fich ou, ou t ap gen. Se konsa metòd sa ye. Wè 2 premye boul sa yo, pa janm kite yo pou pa jwe yo. E konsa metòd sa ye. Ou menm fè l pou w kapab jwenn chans pa w la. E metòd sa m te pote pou ou jodi a.